Hi guys, an nou fè yon ti vlog ansanm avè m kote ke m prale lopital. Sa se dènye, avan dènye oubyen dènye jou m lopital lan, etan stagyè, etan ke yon pre-entèn. Donk mwen deja fin ansanm avè staj, kounye a la mwen ap reflechi kisa m ka fè paske m gentan gen yon mwa chita la. La m prale lopital la. M gen anpil vlog depi nan kòmansman lè m t ap prepare bagay pou m te vini nan Hinche a kounye a la. Malerezman ansyen vlog yo poko janm poste. Yo sou YouTube men yo poko janm poste. M kòmanse avè dènye yo m pa konn pou ki rezon. La se yon teren ke chak jou m gen pou m travèse lè m pral lopital la. E la te gon ti seren lapli. Pa yon gwo lapli, yon ti seren. Lè gen lapli guys, m pa kapab. M te rate yon so ansanm avè yon laptop yon moun te prete m, se mwen ki pou di nou jan m te santi m. M te di nan moman sa, pito laptop lan pa t tonbe, mwen m te tonbe, m te bay. Paske, la glise anpil. Nou kapab wè labou sa, kit lapli, kit pa lapli, fò pase, fò ale pou al ba pasyan swen. E sesi, lè yon pasyan ap fè maledve, pasyan enkonpri, sa konn fè m mal paske pou jan m wè, sitou mwen menm, m sakrifye m, m pa konn di sèvis yon fason pou m bay pasyan swen, paske m toujou di konsa, sa m pa vle yo fè yon fanmi m, yo fè m lè m al lopital, fò m pa fè pasyan sa. M toujou di si m di jit yon sèvis, epi yon pasyan vin sove, mwen ki te ka sove pasyan li mouri, se sou konsyans mwen l ap mouri, si yo fè fanmi m sa, m konn kijan m t ap santi m. So ya, se tout sakrifis sa yo ki genyen lè w nan medsin nan, lè w pran, sitou kote m ye an, lè m ap travèse teren sa yo, sakrifis sa yo, anpil lòt sakrifis, gwo sakrifis ke mwen fè pou pandan ti moman sa, pami lèkèl sa se yonn nan sakrifis yo, byenke pa t gon gwo lapli pou n te wè egzakteman kijan sa konn ye e kijan pou n travèse lè gen gwo lapli, pa gen kote menm pou mete pye w e fò w ale. M konn rive lopital la pye m plen labou, se lopital la si m jwenn dlo, m ti dlo m te pote pou bwè a m lave pye m avè l, m pa jwenn dlo. So, ya, la nou deja prèske rive nan lopital lan la. Sa se ti machann k ap vann devan lopital yo. Nou kapab remake yo. Nou prèske rive lopital la. La m pral pase devan machann sa yo. Epi m pral pase la pou mwen ale lopital la. La m te nan sèvis ijans ki se te dènye sèvis mwen pou m te fini ansanm avèk kesyon staj la. Lopital la, machann, eksetera. La m gentan rive lopital la, m ap antre lopital la pou mwen ale nan sèvis mwen. M pa renmen filme moun, m pa renmen pran vizaj moun, e sa k fè depi gen moun kamera m toujou atè. E la m te gentan rive nan sal la, mwen depoze valiz mwen, kounye a mwen pral ranje sak mwen, pran stetoskòp, kanè, plim, telefòn mwen. Anfèt, telefòn mwen te deja nan men m, men m gon ti telefòn tiyo yo kana pou m te kapab pran yo. Sonje ki jou m te fè ti manje sa men m mete l nan vlog lan paske m te filme l se te m te mete nan vlog. Pou timoun yo mande di sou gwoup la. On bann timoun tèt pa dwat. Nou pi mal ke kòmantè. Bon, e vre. Donk, an, sa vle di li enposib pou yo fè l. Li enposib pou yo fè l. Kiyès pral fè l? Èske se pou yo wè li sanse pou nou ta chita pou nou fè 3 mwa? Yo pa fini, tou senpleman. Se yon bagay ki tèlman stipid. 3 mwa, ankò timoun yo pa chanje sèvis, yo pa la menm 3 mwa non. 3 mwa fò. Kounya, èske yo wè li lojik pou nou ta. Timoun sa fè, wi. Bon, se yo sanble yo manke yon sèvis, wi. Non, yo fè imino, te kwè m yo fè imino nan plas. Jan nou te wè a, timoun yo t ap pale, mwen m pa konn nan yon zen, m pa konn nan diskisyon moun. E te videyo cheve m t ap fè, m te montre kijan cheve m vini anpil. Epi la m t ap fè gòj, m toujou renmen ti vi sa yo lannuit pou wè limyè. Epi la se te an demen si Dye ve, mwen te fin fè gad, men piske m konnen m pa t gen bagay pou manje, avan m ale lakay la, m di ban m achte yon ti mango yon fason pou m ka manje. Paske machann mango sa yo e devan lopital la. Ah, ou va mare sachè a pou m silvouplè? Ou pa la chak jou non? Mèsi. Ou pa la chak jou. Chak jou. Sèl mèkredi a m pa t vini. Oh, gen lè lo sa te pi gwo ke lo m te pran. Lo mango sa? Non, lòt la 6 sa a 5. Men chofè moto yo la, mande yo. Apre sa, e ban bòlèt la. Non, e pa bòlèt sa, non. Bòlèt sa. M wè, e pa ouvri louvri la, m wè fenèt bagay, wi. Mwen menm, madanm, hey! Hein, ban m sa w gen toujou a non, si gen kouri. Si gen kouri, m pa ka pèdi ni sak ni krab. Mèsi. Pwoblèm wi men m achte yon ji pa gen monnen. Moun nan oblije kite kòb la nan menm paske se lopital la li ye. Mande chofè yo. Oubyen mande yon nenpòt machann parèy yo. Kote li? Mesye sa? Kote moun nan? Ey, ou pa ko rive de 2000 goud mwen. Oh, se m gen la pou mande. Oh guys, m sot achte mango. M pral lakay la kounya la. M te fè gad, m pa kwè m ap gen bay manje, m achte mango. Ouh. Sa son move wout wi. Gade pousyè mesye. La a se te dènye ekspoze m, donk mwen te fin ekspoze epi mwen t ap fè ti videyo paske mwen te mande moun fè foto pou mwen, yo pa t fè, se te yon lòt timoun ki te fè foto pou mwen, m toujou renmen fè videyo. Cheve m te gen prèske 3 mwa depi l penyen, e sa k fè nou wè cheve m yon ti jan lèd, men vizaj lan pa lèd, gras a Dye, malgre cheve yo lèd, men vizaj lan pa lèd. Nou ka wè ke mwen bèl ti pitit. M pa gen filtè, m pa gen mekòp, m pa gen poud, m pa gen anyen, e jis lave vizaj lan, m pase yon ti dlo. M pa menm kwè vizaj lan m te lave menm. M te gentan sot retire rad sou mwen nan dòtwa. Kisa w di? Epi mwen mete scrub lan sou mwen paske m pral reprann sèvis, m jis fin ekspoze. Apre pou m reprann sèvis la, m ap antre nan dòtwa. M pa konn kisa m ta pral fè nan dòtwa. An m t ap filme, m filme videyo an pou m te byen parèt. Kounya la m fini, epi m ap antre nan. Je vais retourner. M pral tounen nan ijans lan. So, nou ka wè, So, m fin ekspoze. Luminosité an desann. Kounya l rete m egzamen final. Videyo desann bagay sa. E kounya mwen m pa sipoze desann yo ankò. Pwochèn fwa m ap fè videyo, m ap kite l jan l ye an. Men m konn wè lè m desann yo, videyo an pi bèl, pi kòmsi m wè nan telefòn nan yo make 4K. E sa k fè sa. Ok. La, n ap prale nan campus agronomi an, n al chèche travay. Paske, lè se de men w k anba tèt ou, ou oblije chèche travay pou ede fanmi w, ede tèt ou, avèk responsablite w. Non, la pa kote, an, li kase kote l la, n pase yon lòt kote. So, yeah. Campus la, ki bò pou te vle ye ankò? Isi anvan dlo glase. N ap mande la. Ban m siye bay pye m. Anvan m mande. Al chèche travay malerezman nou yo te pran tout enfòmasyon de nou. Mwen menm pèsonèlman mwen pa sèlman nan medsin, mwen gen anpil sètifika, leadership, kominikasyon. Malerezman m pa t gentan pran sètifika nan marketing ansanm avèk nan entrepreneurya paske te vin gen peyi lòk, m pa t gentan pran l. Epi mwen gen sètifika nan diplomasi, sou bagay diplomasi, nan dwa entènasyonal. Mwen gen sètifika. Mwen swiv des formations sou violence basée sur le genre. Donk, mwen gen anpil bagay, anpil bagay ke m ka fè, epi mwen se artizàn, bagay sa. Donk, mwen gen des atouts. Yon medsen ta sipoze konn fè tout bagay, konnen tout bagay, ka travay nenpòt kote. Piske n fin avè staj, nou t ap chèche yon kote pou nou wè si n ka demele nou pòs an atandan. Malerezman, nou pa t jwenn travay jiska mentnan. M swete lè videyo sa ap poste an, Bondye fè m gentan jwenn travay, fè nou gentan jwenn travay, paske se pa mwen sèl. M swete sa vrèman, paske m gentan gen yon mwa lakay la la, m trè raz, m pa santi m byen, m vle tonbe an depresyon, paske m pa yon moun ki renmen chita, m se yon moun ki debouya, m se yon moun ki renmen lè m ap fè aktivite, lè m ap manyen lajan. Si m rete Ench, se sur ke si m pa jwenn travay, m pral fè benevola yon fason pou m bay tèt mwen okipasyon, paske m p ap ka fè plis tan e lakay ankò. La a nou t ap fè vizit nan lye an, donk si m yon ti jan alèz ansanm ak kamera m ap filme, se paske se pa, se yon enkoni ki koni, se yon enkoni ki koni, donk se sa k fè m ap filme. Men si se te yon lòt kote, premye fwa m al yon lòt kote, byen ke se premye fwa, men m di nou se yon enkoni ki koni, m pa t ap janm filme. Epi mwen tèlman renmen lanati, m tèlman renmen bagay sa yo, depi se yon kote ki gen lanati, m te gen, m te swaf lanati la paske depi m vin isi an, kote m rete an, m pa menm wè, pa gen pyebwa kote m rete an, e lakay mwen Pòtoprens, nou chaje a pyebwa, nou ka wè sou chanèl lan ke m konn fè ti videyo, m ap plante, m ap rekòlte, eksetera. So, e sa k fè mwen menm, mwen ka travay nenpòt kote yo lage m nan. Nenpòt kote m ka travay. So, ya, sa yo se de plantil. M te poze kesyon èske yo distribye yo bay peyizan yo aprè. M pa raple m kisa k te gen kòm repons. Ebyen, se sa. Donk, si yon moun pa plante ou frè m, ou pa renmen lanati, franchman, m pa wè kisa w ap renmen, paske lanati tèlman, peyizaj yo tèlman bèl, lanati tèlman bèl, plant yo, eksetera. Nou wè erè m fè ankò, sa m te di nou, m desann limyè telefòn nan ki pa bon, li fè l vin nwa, epi vizaj mwen pa byen parèt. So, ya, mwen t ap fè ti videyo, kòmsi se enspektris ke mwen ye, m ap gade, fè vizit, poze kesyon, di tèl plant se tèl bagay li ye, paske moi même je suis paysanne, mwen se yon timoun andeyò, yon ti fanm andeyò, menm si m pa konn tout bagay nan jaden, men kanmenm gen bagay ke m konnen. Ou konprann? La n ap gade, n ap filme, m kwè sa se piman dou. M te plante piman dou lè m te Pòtoprens. Èske m gen videyo sa la? M kwè m ka gen videyo an lè m t ap rekòlte piman, lè m t ap plante. M kwè m plante yon anana, m pa konnen kòm m pa Pòtoprens ankò. Anana t ap pran, m pa konnen èske l donnen, èske l pa donnen, paske pa gen moun nan lakou kote m te ye an, m pa konnen twòp detay. So, yeah. Epi la, bon, m kite videyo an pou nou ka tande, ok? Kòman moun fè pa renmen lanati? Bien sûr.